Se te 24 nan lannuit 24 jiyè 2019, yon polisye ki rele Peguy Marcellus. Misye te soti Pòtoprens, li mande yon lòt polisye woulib. Polisye sa a se Telfort Appolon. Telfort Appolon, nan jès de bon samariten, li pran polisye a pou l depoze l Kafou Madlin. Lè yo rive Kafou Abatwa, polisye ki soti Pòtoprens lan, li pwente zam ni sou misye, li di misye kouri! Lè l di misye kouri, malere a leve 2 men l anlè, se lè sa polisye a rale zam ni, li benyen misye anba katouch. Misye pran 4 katouch e foto yo la pou laprès, kote misye pran 4 katouch nan tout kò l e se gras a Dye ki fè jodi a Appolon li pa mouri, li la toujou. E polisye Peguy Marcellus aktyèlman misye ap reponn kesyon lajistis. Misye enkasere a la prison civile du Cap Haïtien. Sa ki fè nou menm antan k avoka, défenseur de droits de l'homme, nou envite laprès jodi a, se paske nou konprann gen anpil manèv politik k ap fèt pou libere delenkan sa a. Nou di non, fòk moun ki gen men politik yo kite lajistis fè travay li. Nou pa ka tout fwa ke gen de delenkan k ap poze de zak, epi w jwenn de lidè politik ki kanpe bò kote yo, ki mande pou libere yo. Jodi a nou di non, nou lanse yon pinga a tout lidè politik ki kanpe dèyè do Peguy Marcellus pou mande pou libere l e k ap fè presyon sou lajistis pou libere l. Nou menm kòm avoka nan Bawo Kap Ayisyen e manm Gwoup 7 e alye Zèldi, nou vin pale jodi a devan laprès pou nou di otorite anndan lajistis yo, malè a yon otorite ki ta mete Peguy Marcellus an libète akoz de traktasyon k ap fèt, akoz de presyon ke y ap resevwa. Nou di l, malè a yon otorite ki ta oze mete Peguy Marcellus an libète. Poukisa? Se sa k fè, jodi a, nou vin fè tout peyi a tande. Yon moun yo fizye nan eta sa, yon polisye yo fizye nan eta sa, depi an 2019, 24 jiyè 2019, se gras a vijilans Gwoup 7 e alye, Zèldi, avoka au barreau du Cap Haïtien, nou rive fè mete misye an eta darestasyon. Nou konnen yo pa t ap arete li, men dosye a kounye a la, l ap kite kad politik lan pou ke li menm li antre nan kad jidisyè la. Nou di laprès, ede nou pataje dosye sa atravè mond lan. E si nou menm, kòm avoka, kòm manm Gwoup 7 e alye, ta tande yon jou gen yon otorite ki mete Peguy Marcellus an libète, ki fin touye ti pò malere sa, men se Bondye k sove li aprè 2 operasyon. Yon dosye ki la depi 24 jiyè 2019, nou vin arete mouche an mas 2022.